panse li pa etranj a chak fwa w wè yon moun fè très nan tèt li, a chak fwa li mete alonj oubyen li fè dread. Nan videyo sa a, kite m esplike w ki rapò sa gen ak Lisifè, ki rapò sa gen avèk dyab. Pa bliye non pa m se Anso Joachim, a chak fwa w chwazi abòne a chanèl sa a, pataje videyo nou, se konsa ou enterese nou, ou ankouraje nou fè plis efò pou nou chèche pou ou. Aprè Kristòf Kolon te fin dekouvri kontinan Amerik la, premye moun yo te pral jwenn sou teritwa sa a se moun yo te pral ba yo non pote Endyen yo. Se konsa, yo te pral mete moun sa yo nan travay tè, travay fòse, ebyen moun sa yo te pral mouri pa bann e pa pakèt. Kòmansman sezyèm syèk la, rega ewopeyen sa yo pral tounen vè Lafrik. Ebyen se la a yo pral kòmanse vini avèk sa ki rele la traite des Noirs. De la, yo pral antre nan kontinan afriken an, yo pral chèche moun, achte moun pou yo vin ann Amerik, pou yo fè Ewop avè yo, pou y al travay tè, fè yo sèvi, ki pral bay sa ki rele esklavaj la. De la, gason yo pral kòmanse fè gwo travay fòse, pral pase anpil mizè, medam yo yo menm, yo te pral rete nan sa k rele kizin, nan sèvi patwon, lave asyèt, fè manje, bale, eksetera, okipasyon kay. Malgre tout travay sa yo esklav yo te konn fè, manje pou yo te konn yon gran difikilte paske yo pa t ka jwenn manje pou yo manje. Se pa paske pa t gen manje, men se paske mèt yo, patwon yo pa t vle ba yo manje. Se konsa ide pral vini nan tèt moun sa yo pou yo wè yon fason yo kapab kreye manje, pwodui manje lakay yo pou yo manje. Se la, esklav yo, fanm yo sitou, pral kòmanse itilize pitit fi yo pou yo trese cheve yo, lè sa a pou yo pase kèk mesaj. Medam yo entelijan ke yo ye, yo pral trese tèt timoun sa yo, esklav ki te konn li yo, yo pral voye kèk ti mesaj kòde bay mari yo. Se konsa, yon ti tan aprè, menm ide sa a te pral rive pou l di, yon mesaj ba mari nou, poukisa nou pa kapab itilize timoun sa yo tou pou nou rive fè manje? Ebyen se konsa, yo pral pran timoun sa yo, kòmanse fè koup nan tèt yo, kòmanse trese cheve yo, pandan y ap vòlè grenn diri patwon an, mete nan cheve timoun sa yo, voye bay mari yo, pou yo kapab plante anba raje kote patwon yo pa rive pase. Se avèk ide sa a, pral kòmanse gen anpil diri an kachèt pou esklav yo manje yo menm. Menm ide sa a ann Amerik la, nou pral wè se Sirinam kòm youn nan peyi ki rete ki gon ti kal nan diri ki soti ann Afrik la, paske rès diri k ap sèvi nan mond sa a, se diri azyatik yo ye. Ide sa a pral tèlman bèl, blan yo pral sezi wè sa, yo pral kòmanse kopye Afriken yo malgre divèjans ki te egziste nan mond sa yo. Se sa k fè jodi a, nou pral wè yo prèske pran l nan men nou, kote yo pral ba nou alonj, yo pral ba nou grèf, yon pakèt lòt bagay ankò, jis pou yo fè lajan. Lè w wè yon moun avèk très nan tèt li, djed, alonj, li vle di rezistans, li vle di pèsistans, li vle di mizè, doulè, kalamite, soufrans, entelijans, inovasyon. Se depi lè sa a, afè alonj sa a pral vale tèren, vale tèren, jis jodi a nou pral gen anpil alonj, gason pral fè l, djed, très nan tèt yo. Afè bagay sa a pa gen anyen pou l wè ak Lisifè, se jis yon bagay ki soti ann Afrik, ebyen nou kontinye itilize l jodi a. Mwen pataje ti istwa sa avè w, pa kenbe l pou kò w, fè yon lòt zanmi w konnen ki kote alonj très la li menm li sòti.